Tomasik jodi a la e avèk majistra kominal la. E sa k gen konsa menm pase m wè eskòt sekirite la. Bon, ou konnen kòmandan Jean Baptiste depi kote gen bandi k ap bay pwoblèm, depi yo fè apèl a kòmandan Jean Baptiste, li prè pou l kapab ede otorite jwenn sekirite nan peyi a. Donk se sa ki jistifye prezans kòmandan Jean Baptiste avèk twoup li la maten an la, paske depi lòtrejou, wè mesye yo antre nan mèri a, fè yon bann grafiti, e yon bann bagay nan mèri a, se bagay vagabondaj nèt, paske yon espas kote yo dè otorite la, li dwe yon lokal ki envyolab. Donk lè w gade pou wè vagabondaj ki fèt anndan mèri a la, kòmsi w wè se anndan mèri sa a pa janm gen sekirite ladan l. Donk piske majistra a te fè apèl a mwen, m ba l yon bakòp. M ba l yon bakòp. Kèlkeswa enstitisyon ki gen pwoblèm sa yo ki mande kòmandan Baptiste bakòp, m tou prè pou m kapab bay bakòp. Sa vle di meri a sou kontwòl la? Meri a sou kontwòl jiska nouvèl òd. Dakò. Kòmandan, mwen akonpaye kòmandan Jean Baptiste la. Non, m konnen kòmandan Jean Baptiste se kòmandan nou e se twoup kòmandan Jean Baptiste ke nou. A nenpòt lè, ni gouvènman an mande kòmandan Jean Baptiste bakòp, paske se bandi nou pa vle wè menm, nou pa danse kole ak bandi. Kòmandan Jean Baptiste, twoup li a pa danse kole a bandi. An nou pa sèvi a bandi? Non, bandi ret bandi. Kèlkeswa sou fòm li ye a? Fòm li ye a. Fè apèl epi nou menm n ap fè sa. Talè. Wè, majistra, e m wè kòmandan Jean Baptiste akonpaye w ak twoup li la, byen ame la, e yo debake nan meri Tomasik, yo di ki gen dezòd la. Èske w satisfè de sa k fèt la? N ap salye tout moun nan peyi a, nan depatman an, nan mond lan, pase depi w an dirèk avèk kòmandan Odil, avèk ekip anviwònman an, ou nan tout mond lan. Maten an e plèzi pa nou, pase nou menm nou se ajan de lòd, nou pa ajan dezòd. Ou konprann? Nou remèsye prezidan Jovenel Moïse, senatè Rony Celestin, delege depatmantal la. Nou se yon ansyen majistra eli e yon majistra rekondwi politikman administrativman. E nou menm nou, prezidan pran yon desizyon pou l rekondwi nou tout, majistra nan peyi a. Nou pa t janm anfas gouvènman an, nou te toujou ap batay pou akonpanye gouvènman an. Ebyen jodi a moun ki te nan peyi lòk yo pa ka met nan tèt yo pou yo vin mete nou an.